Nou kontan avè w e se yon plezi pou n pote leson sa pou ou. Si w pa konnen ekspresyon sa yo, fraz sa yo ke n pral montre w la, ou p ap konprann ameriken lè l ap pale, ou p ap konprann fim yo, lè w ap gade fim yo an anglè ou p ap konprann. Ebyen, fraz sa yo, ekspresyon sa yo, yo pa montre w yo lekòl, yo pa montre w yo nan okenn kou anglè. Nou al fè rechèch yo pou ou, nou pote videyo sa pou pèmèt ou konprann ameriken lè l ap pale. Ou pral aprann plis pase 200 ekspresyon anglè la ke blan an itilize o kotidyen, ke si w vle konprann anglè pi byen, si w vle pale anglè pi byen, ou sipoze gade videyo sa jiska lafen pou pèmèt ke ou mete anglè w nan yon lòt nivo. Without further ado, sa vle di an kreyòl san n pa pèdi tan, ann kòmanse. Pou ameriken an di mwen pa enterese, li p ap di I am not interested. L ap di I'll pass. I'll pass. E si l t ap di mwen pral dòmi? L ap di I am hitting the sack. I am hitting the sack. Pou ameriken an mande w, èske se vre? Sa w ap di la, èske se vre? Are you for real? Are you for real? Èske se vre sa w ap di a? Èske w sèmante? For real? Se konsa blan ap di w. Pou blan an di w bòn chans, li p ap di w good luck. L ap di w fingers crossed. Fingers crossed. Pou blan di mwen, mwen etone, mwen vrèman etone, I don't see that coming. I don't see that coming. M panse w deja apresye leson an ki vrèman enpòtan si w poko abòne avèk nou. Pwofite fè sa, paske nou deja gen yon pakèt leson sou chanèl la kote ke w ap aprann kòman pou reponn kesyon nan job interview, kòman pou pale anglè pi byen, mete anglè nan yon lòt nivo. Nou gen yon pakèt leson sou chanèl la. Eksplore chanèl la pou w kapab konprann e pale anglè pi rafine e pi byen. Kòman w ap di mwen lage pye m? Ok, mwen te la m pa la ankò. I am out of here. I'm out of here. Se konsa blan ap di l. I am out of here. E mwen bliye. Lè w bliye yon bagay pa aksidan. Ok, it slipped my mind. It slipped my mind, sa vle di mwen bliye. E si blan an t ap di li parese anpil, li p ap di he's very lazy. Li p ap di sa, l ap di he's a couch potato. He's a couch potato. E si ou t ap di ou gen rezon, This is a good point. This is a good point. Pou ou kapab di ou gen rezon. This is a good point. E si ou t ap di mwen okipe? I am tied up. I am tied up. I am tied up. E si blan an t ap di w mwen fatige anpil? Mwen fatige anpil. Ebyen, ou ta pral di I am very tired. Wi, li vrèman bon sa ou di a, men blan an pa pale konsa. L ap di I am beat. Oubyen l kapab di I am worn out. I am worn out. Se konsa blan ap di l. Ebyen, fraz sa yo, ekspresyon sa yo, yo pa montre w yo lekòl. Ekspresyon sa yo, se sou chanèl sa w ap jwenn yo. Di m sa k ap pase. Fill me in. Fill me in. Fill me in. Di m sa k ap pase. E si w t ap di, fè yon ti tann. Hold on a sec. Hold on a sec. Fè yon ti tann. E si w t ap di an nou kòmanse? Let's kick off. Let's kick off. Let's kick off. Mwen kite sa, m ale. Mwen te la, m pa la ankò. I am heading out. I am heading out. E si w t ap di yon moun antre, ou mèt antre. Step in. Step in. Step in. Fè yon ti chita, kòman w t ap di sa an anglè? Take a seat. Take a seat. Take a seat. Fè yon ti chita. Fè silans. Fè silans. Pipe down. Pipe down. Fè silans. Kòman w t ap di fè atansyon an anglè? Watch out. Watch out. Watch out. Mwen dakò. Kòman w t ap di mwen dakò? I'm on board. I am on board. I'm on board. I'm on board. Mwen dakò. Sa fè m mal. Sa fè m mal anpil. My bad. My bad. E kòman yo di wi an anglè? Kòman yo di wi? Lè w ap di yon moun wi. Wi, tout moun konnen yes, yes. Men blan ap di absolutely. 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 E kòman yo di non an anglè? Pou w di non, tout moun konnen se no. Men blan ap di nope, nope, nope. Kòman yo di petèt an anglè? Petèt, perhaps, perhaps, perhaps. M panse w ap aprann anpil de leson sa. Si w poko pataje l, pataje l. Si w poko kòmante, kòmante pou w di nou kote w ap swiv nou. N ap vrèman kontan salye w nan pwochèn videyo. Mwen pa konnen. I am beat. Oubyen w kapab di beats me. Beats me. Mwen pa konnen. Beats me. Si anglè lekòl di w I don't know. I don't know. Wi, li bon, men Ameriken ap di beats me. Beats me. Beats me. Kòman yo di mwen grangou anpil an anglè? Mwen grangou anpil, ou t ap di I'm very hungry. Wi, li bon, men Ameriken ap di I am starving. I am starving. I am starving. E pou Ameriken an di mwen swaf anpil, kòman l ap di? I am parched. I am parched. Mwen kontan anpil. I am on seventh heaven. Mwen kontan anpil. I am on seventh heaven. E pou Ameriken an di mwen fatige anpil, kòman l ap di? I am exhausted. I am exhausted. E pou Ameriken an di mwen fache anpil, mwen fache anpil. I am furious. I am furious. Pou Ameriken an di mwen kontan, mwen okipe anpil, kòman l ap di? I am swamped. Ou menm ou t ap di I am very busy. Wi, li bon, men lè w ap gade sinema yo, lè w ap tande Ameriken an k ap pale, li p ap di I am very busy pou l di mwen okipe anpil. L ap di I am swamped. I am swamped. Mwen konprann ou. Mwen konprann ou. Ou menm ki nan lekòl anglè oubyen ki nan lekòl, w ap di I understand you. Li vrèman bon, men Ameriken ap di I get the point. I get the point. Fè rapid. Fè rapid. Shake a leg. Shake a leg. Pou Ameriken an di w kalme w oubyen teke fren w, l ap di w take it easy. Take it easy. Pale, m ap koute w. Ebyen, nan lekòl anglè, yo t ap di w, I am listening to you. Li vrèman bon, men Ameriken ap di, I am all ears. I am all ears. Pa gen pwoblèm, se pa yon pwoblèm. No biggie, no biggie, no biggie. Mwen renmen bon manje. Kòman yo di mwen renmen bon manje an anglè? I am a foodie. I am a foodie. Kòman yo di mèsi anpil an anglè? I really appreciate it. I really appreciate it. Kòman w t ap di an anglè, mwen renmen l anpil? I am fond of it. I am fond of it. Kòman yo di li fasil? It's a piece of cake. It's a piece of cake. Li fasil. Fè yon ti tann. Fè yon ti tann. Hold on a sec. Hold on a sec. Li fè anpil chalè jodi a. Jodi a, li fè cho anpil. Kòman w t ap di sa an anglè? It's scorching today. It's scorching today. Li piti anpil. Kòman w t ap di sa an anglè? It's tiny. It's tiny. Mwen trè etone. I am astonished. I am astonished. Mwen vrèman fatige. I am drained. I am drained. Mwen vrèman tris. I am devastated. I am devastated. Mwen panse ke leson sa vrèman, vrèman itil ou. Li vrèman enpòtan tou. Si w vle konprann Ameriken an pi byen lè l ap pale. Si w vle konprann fim yo, sinema yo, lè w ap gade fim an anglè. Ebyen, depi w pa konnen ekspresyon sa n ap ansenye w la, ou p ap konprann anyen nan sa y ap di. Ebyen, sa ki fè n pote leson sa pou ou. Kontinye gade videyo a e pataje l. Nou espere vrèman kontan paske yon leson konsa sipoze gen anpil pataj e li sipoze gen anpil moun ki gade l. Kòman w t ap di an anglè, li pa janm bliye anyen, sa vle di li gen yon bòn memwa. He has an elephant memory. He has an elephant memory. Kòman w t ap di an anglè, li toujou renmen leve bonè. He's an early bird. He's an early bird. Mwen leve an bòn sante. Mwen leve an plèn fòm. I wake up as fit as a fiddle. I wake up as fit as a fiddle. Kè m kontan anpil. I am on seventh heaven. I am on seventh heaven. Fèt la te gen anpil moun. Fèt la te gen anpil moun. The party was hustle and bustle. The party was hustle and bustle. Mwen razè, mwen pa gen yon goud. I am flat broke. Oubyen ou kapab di, I am down and out. I am flat broke. Oubyen ou kapab di, I am down and out. Mwen ba w fe vè, ou mèt fè sa ou vle. Kòman w di sa an anglè? You have the green light. You have the green light. Li vini nan kay la sanzatann. Oubyen li vini lakay mwen sanzatann, san m pa t konnen. Kòman w di sa an anglè? He came to my house out of the blue. He came to my house out of the blue. Oubyen ou kapab di, He came to my house unexpectedly. He came to my house unexpectedly. Kòman yo di an anglè, bòn chans? Break a leg. Break a leg. Vini dwat nan sa w ap di a, pa pase pa kat chemen, oke, pa pase wout kwochi. Don't beat around the bush. Don't beat around the bush. Mwen pa gen lajan. I am broke. I am broke. Kenbe m enfòme, di m tout sa k ap pase. Keep me in the loop. Keep me in the loop. Mwen p ap di yon mo, mwen p ap di anyen. I'll zip my lips. I'll zip my lips. Li lè pou etidye. It's time to hit the book. It's time to hit the book. Kenbe sa an sekrè, pa di okenn moun sa. Keep it under wraps. Keep it under wraps. Mwen ka vini demen? Can I drop in tomorrow? Can I drop in tomorrow? Èske m ka vini demen? Kòman yo di moun ki pa gen kay an anglè? Homeless. Homeless. Kòman yo di sanzespwa? Moun ki pa gen espwa. Oke? Moun ki hopeless. Sanzespwa, sanzesperans. Hopeless. Kòman yo di sanzatansyon oubyen enpridan? Careless. Careless. Kòman yo di entrepid, yon moun ki brav an anglè? Fearless. Fearless. Kòman yo di yon bagay ki initil oubyen yon bagay ki pa gen valè? Useless. Useless. Yon bagay ki p ap janm fini. San fen. Endless. Endless. Alò, nou te vrèman kontan pou n te pote leson sa pou ou. Ou t ap aprann plis pase 200 ekspresyon anglè pou pèmèt ou konprann fim yo lè w ap gade fim an anglè, pou pèmèt ke ou konprann Ameriken an nan vi kotidyen an, pou pèmèt ke kèlkeswa moun k ap pale anglè devan ou, pou w pa tranble, pou w pa etone, pou w pa gen okenn mo, okenn fraz, okenn ekspresyon ke w pa ka konprann. Ebyen, se sa n t ap pote pou ou nan videyo jodi a. Nou espere ke ou pataje leson an, e meyè fason ou kapab vrèman ankouraje travay sa, se lè ke ou abòne, toujou swiv nou epi.